Ouh la la! Ay, lavi sa anfen. Men chifonnen pa janm tounen. Kèt. Boule. Ouh, Jezi wa, gade mizè m non Seyè. Hum! Ou wè pwoblèm mwen? Men chifonnen pati, m pa janm wè l, m pa konn si l monte, m pa konn si l desann. An m wè chita chita l ap bwè kleren avèk Felo. Ah, cheri, mwen sante! Bon, Cheri! Sa ki Woy, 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 chifonnen, kote w ye depi maten sa chifonnen, m ap fè yon djòk afè m pa ka wè w nan peyi. M te kote konpè Selòm nan, m t al diskite yon bagay avèk konpè Selòm. Ou konnen se vwazen nou. Chak jou se yon koze Selòm, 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 Selòm. Lè m bezwen yon ti bwa pou m fè yon ti kafe, m pa ka jwenn chifonnen, se mwen menm k ap mache triche yon ti bwa, bouske yon ti bwa nan raje a chifonnen. Èske w wè l sosyal chifonnen? Se vwazen nou. Cheri! Se pa bagay m renmen w ap fè la a. M konnen se li menm menm wi. Pa tou fè je m ap fè dlo nan yon dife. Nou gen 3 jou la depi nou pa goute anyen lakay la cheri. Cheri, ou son fanm total kapital. Cheri, m pral tann kafe a la. Ou mèt ale tann madanm ou m ap fin koule ti djo kafe a ou mèt al chita m ap pote l ba ou cheri. Wè! Ok cheri. Ah cheri, ah. Gade koze mezanmi. Sa w gen kè kontan konsa? Kafe a m ap tann cheri. Gade yon koze. Depi w wè manje kè w kontan? Wi. Rapid! M poko menm sikre kafe a. Oh. Dakò wi. Ou oblije dakò? Cheri, nou te marye a? Ah cheri, pa pale koze marye sa la non. N a pale pita. Ou fè m anvi marye ankò cheri. Ebyen cheri, ou konnen madanm ou bon. Ou konnen. M anvi marye ankò. Dakò wi. Ah ben cheri, fò dakò. Wi. Ebyen cheri, men kafe a. Ou plenyen twòp cheri, ou plenyen twòp. M pa manje twò lontan. Ah, ebyen cheri, reziye w. Lavi a se konsa l ye wi cheri. Ah cheri. Ayayay. Ale cheri. M pa pran vizit. Oh, cheri, pandan se tan m ba w ti kafe ou gentan pa pran vizit. Sèl vizit ou. Enben cheri, e se lòm ou t ap flannen avè l depi maten ou pa rele l menm cheri pou ba l yon ti kafe. N ap pale talè. Ah cheri, m pa nan bagay n ap pale talè cheri. Konpè Selòm o! Ah, fèmen bouch ou non! Konpè Selòm! Fèmen bèk ou non! Chifonnen ban m lapè. Non, ou kòmanse fè m nève. Chifonnen ou pa konnen se pou manje avèk moun? Ou pa konn sa? Ay. Lè ou pa gen, pa gen moun ki lonje ba ou? M poko wè sa w ap di a la non. Ou poko wè cheri? M ap wè sa talè lè m fin bwè kafe m. Enben lè w fin bwè kafe a byen cheri, m ap rele Selòm. Konpè Selòm! Konpè Selòm! Wi, fò m rele konpè Selòm cheri. Non, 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 non. Ah, oh, oh, non! Chifonnen, fè m chifonnen! Ou nan respè pou mwen? M pa ka ba w ti kafe, m pa ka ba w ti kafe. Ah, konpè Selòm! Konpè Selòm! Enben chifonnen, bwè kafe. Konpè Selòm! Chifonnen, ou ta di madanm ou w ap fè kafe, kounya nou sot bwè ansanm la. Kilè m konn bwè kleren avè w, ou gentan vin di, eh, talè a nou sot bwè kleren, avan yè nou bwè kleren, chak jou nou bwè kleren, talè a nou bwè kleren depi nou. W ap bay manti sou mwen non, m pa janm bwè kleren avè w. E m pa janm salye w nan wout. M pa janm gen salitasyon avè w. Pase, non, non, non! Alò isi ou pa gen, moun pa ka gen dwa gen zanmi, pa dwe fè moun konfyans non. Paske w gen kafe nan men w lan. Oh! Ou mèt pran kanpe tann mwen tande. M pral pran yon chèz, gon ti rès kafe la konpè Selòm. M a sèvi yon ti rès kafe konpè. Moun pa manje pou kont ou nan tan kounya non. Men konpè Selòm. Konpè Selòm vin chita. Men ou mistik. Chifonnen ou pale twòp chifonnen. Men. Ou pa wè banm tan pou m pale ak konpè mwen, m pa wè l sa fè lontan. Men ou mistik. Mi se pa chita chèz madanm mwen. Men. Vin chita la pito. Chita gasi bagay pou chita. Chifonnen nou pa nan tout bagay sa cheri. Ou pa ka chita. Se konpè nou. Ou pa ka chita sou chèz madanm mwen. Hein? Ou pa ka chita sou. Wè, men, men pye l pa ka rive atè. Men, Chifonnen pou pa. Sa w di a se sa wi. Konpè Selòm ta, ou konnen. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w konpè, ou pa bezwen enkyete w. Bon, ok konpè. Dakò. Enben, bwè ti kafe a tande, n a pale talè. Ok cheri. Tout ou defann, defann pou pa bwè lè kafe sa. Ou mistik ou menm. Non, se pa mistik. M se lontan m te konn fè jèn. E m panse w te zanmi m wi. Lè m di w sa, se pa sèl nou, nou tout nèg ki gen pwoblèm nan. Non monchè, kòman sa? Politisyen yo, ou konprann? Hein? Gouvènman, tout moun nèt ki gen pwoblèm nan. Hein? Ki pwoblèm nou gen an? A monchè, ou pa peyi a p ap janm ka avanse. Konprann? Voye di te yon goud, kounye a l monte 17 dola, kounye a lòt semèn l ap monte 24 dola tou wi. Non, nou gen pwoblèm. Kafe ki te konn vann 2 goud, kounye a la, men kounye a la, pou w parèt lakay yon moun, fò yo ba w rèk po chèch avan yo ba w yon ti kafe. Hein? Peyi a gen pwoblèm. Ou gen rezon, konpè m. Hein? Polis yo di w, ou gen pwen, ou gen sesi, se lo bò. Hein? E lakay mwen, m konnen mwen menm, lè m ap bwè kafe, se gwo tenbal, gwo gode, gwo asyèt. Mete, m bwè kafe. Konpè m, ou gen rezon. Nou gen pwoblèm. Politisyen yo mechan anpil. Pwoblèm, pwoblèm. Politisyen yo mechan anpil. Pwoblèm. Wi. Pwoblèm. Pwoblèm. Papa Desalin, ou pa t travay pou sa. Papa Desalin, ou te yon gwo ewo ki te pote yon pèp sou do. Kounye a, vye polisye tèt mato vle fè w tonbe sou do. Yo pito fè gwo do nan woule m bèl machin Prado. Pandansetan pèp la kouche sou do. Ala mizè pou pitit sòyèt. Ou, k ap bouske lavi, k ap kenbe lavi nan kòlèt. Men, konpè m, pou bèl pawòl sa ou gen rezon. Mwen menm. A mwen, èske w konnen, yon grenn sèl met nan bouch mwen pou dire 3 segonn, 27 minit, 1 è de tan, 3 jou pou m viv wi. A! M sonje lontan, Selòm, lè n te konn pwodui kakawo, koton, kafe. Gade kounye a nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Nou menm yon ti kafe pou nou bwè se achte n ap achte l. E kote lontan? E kote lontan ap vini ankò? Kounye a nèg nou t ap pale de politik, y al etidye lapolitik nan gwo peyi, nan gwo sesi, nan gwo sela. Yo pa konn anyen nan politik. Pou yon moun, pou mwen, pou w ta bon nan politik, fòk ou kapab peye w manje. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Fwontyè nou vid. Ou wè jodi a, ke m mande Bondye, tè a fann avè m! Pou tout gran ba tè a, fò m jwenn ak politisyen sa yo pou m poze yo kesyon, pou m di yo kisa y ap fè a peyi sa. Depi aprè lanmò Desalin, nou anba yon kriz, kriz sou kriz, kriz sou kriz. Enben cheri, m konnen se pa konsa nou te ye. Kisa w deside fè? Ou pa bezwen kriye cheri, pa kriye. Se met gason sou ou, touse pye pantalon ou, touse manch chemiz epi pou w konnen kisa w ap fè. Wi. Paske se latè nou genyen, latè pa bay. M dakò wi. Enben kisa n ap fè nan ka sa cheri? M dakò wi. Enben, m ap chèche jwenn avèk yo pou m poze yo kesyon. Kisa? Ou wè jodi a? Kisa? Ou wè jodi a? Kisa? Fò m jwenn avè yo. Ee, bon. Wi. Kisa w fè chifonnen? Fò m jwenn avèk politisyen sa yo jodi a. Ou mare ti pakèt mwen bon. M ale. Poukisa? M ale. Poukisa? Oh, ou genlè pa konnen kisa w di la chifonnen? Wi, kisa m di? Fò w jwenn avèk nèg sa yo. Wi. Nèg sa yo se gwo palto yo mete chifonnen. Gwo vès yo mete sou yo. M pa pè yo. Yo gagonnen kòlèt yo avèk gwo kòl. M pa pè yo. Chifonnen, ou pa konnen si w parèt chifonnen. Yo ka mete sa sou ou chifonnen. Hein? M pa pè yo. Ah, Bondye. M pa pran presyon. Ah! M pa pran presyon. Jodi a, ou mèt konnen, ou mèt konnen ou pa gen mari. Ou mèt konnen ou pa gen mari ankò. Enben. Ou wè jodi a? M reziye m. Chifonnen, cheri. Tande madanm ou chifonnen. Chifonnen. Yo pa pran w an ka konsiderasyon chifonnen. Hein? Ou pa konnen depi w parèt chifonnen. Depi w parèt e bwake zam sou chifonnen pou yo tou tchwe w. Hein? Yo mèt chifonnen m anba kout baton. Paske si Desalin te pè, nou pa t ap gen endepandans nou. Bondye Letènèl, fè nèg la tande m non souple. Hein? Non, non, non cheri, m p ap dakò avè w. Si Desalin te pè, jounen jodi a nou pa t ap gen ti moso libète sa a. M konnen cheri, Vye politisyen tèt mato. Men Desalin ou wè kisa k rive l tou cheri. Ou pa kon si m pran Desalin li mouri. Ah, non, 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 m sonje Desalin mouri. Mwen menm, fò m jwenn, fò m fè yon dezyèm revolisyonè. Ebyen. Fò m fè yon dezyèm revolisyonè. Ap gon dezyèm Desalin k ap mouri. Nou flank bouke. Hein? Ap gon dezyèm Desalin k ap mouri. Cheri, m tou ale, m pa p rete. Ebyen mwen m mèt di m pa gen mari ankò. Ou mèt di w pa gen mari ankò. M pa pè, Desalin pa t pè. Ou wè mwen menm, m konn abitye pran nèg, m plwaye nèg, m pran nèg, m kwoke yo la, m kraze kou yo. Ebyen cheri, fò w ka tande m. Se madanm ou m ye cheri. Si m di w pa ale, ou pa gen dwa ale cheri. Desalin ki t ap goumen pou nou li mouri deja. Enben pral gon dezyèm Desalin k ap mouri. M ap pral jwenn politisyen sa yo pou m poze yo kesyon. Cheri, m konnen se pa konsa nou te ye cheri, men fò w ka tande madanm ou cheri. Non chifonnen m konn kote yo ye. Ou konn kote yo ye? Wi. Nou prale? Wi, nou prale. Èske w gen fòs? Wi, m gen fòs. Tout sa k pase mal, n ap pale avè yo. N ap vide yo atè, n ap pale avè yo. N ap boule yo anba so. Enben mete gason sou ou. Hein? Èske w panse y ap resevwa w menm ki ti malerèz, ti peyizan, èske w panse y ap resevwa w? Mache chèche pa janm dòmi san soupe. Tout sa m di w ou pa kwè wi, ou pa tande mwen. Fò m ale cheri. Mare vant ou. Enben, m reziye m. Nou bouke pase mizè. M reziye m cheri, m konnen sa cheri. Men omwen cheri ou ta fè yon ti tan, ou fin bwè ti kafe a, ou ta fè yon ti tan avan w pati. Hein? Fò m ale. Si m tande w la m pa prale. Yo mèt chifonnen m anba kout baton fò m ale. Degaje w cheri. Oh, kafe a fini cheri. Sa gen mesye? Deplase! Cheri. Wi. Apa w vini? Bon, m vini, m vini. Sa w fè cheri? Ou antre nan konsyans yo? Ah, bon, bon, m vini. Ou bat santiman yo? Pa gen kesyon pou poze, mwen m te ale, m vini. Kòman cheri? Ou bat yo? M vini. M vini. M vini. Konsa menm cheri? Wi, wè. Ou vini ou ale konnya ou gentan tounen? Makomè. Sa gen konpè Selòm? Sa gen konpè Selòm? Pa pe filme, pa pe filme. M vini. Sa gen konpè Selòm, pale konpè Selòm. Se pa de wè. On gwo chèf. Mezanmi, chèf la ret konsa. Chifonnen. Apa di m pa pale. Apa w fè chen chifonnen? Non, mwen m vini. Chifonnen m wè menm ke m ap gade konpè Selòm, m wè w wi chifonnen. M vini, m vini, mwen menm m vini. Ebyen m te panse se yon gason k t ap mache pou te ale a chifonnen. Genlè w pa gason vre. Men pipi m pa kwè. Si konpè, chifonnen pa pipi sou li la. Non. Pipi menm konpè Selòm. Cheri, bon, bon, m ale, m ale, epi m. Chifonnen pale bagay la jan l pase a chifonnen. Pale! Pale kisa? Pale! Sa w te wè ou te Bon, m ba w verite, cheri. M parèt! M ale pou m fè nèg yo pran konsyans. M wè nèg yo avèk yon sèl tonton, m wè yon nèg ki avèk yon gwo limouzen vè la, konsa, wi. Jan w wè ti Selòm di la. M parèt m gade nèg la. M fè sa m al pran pou m tande, m di, M sonje, m pa vle mouri kite w. M pa vle mouri kite w. Pouri ki fè m pa pran nèg la pou m vire lòt bò pou m pale avè l. Pouri. Men cheri, men chapo w tonbe cheri. Men chapo w tonbe, mete chapo w. Ou konnen fòk ou kenbe dinite w. Wi, pou vou, pou vou. Pou vou. Epi m annik parèt, m gade nèg la, m fè nèg la. Kisa l ye? Chifonnen wè nèg la, li pa menm di anyen. Jodi a m vle pou tounen. Fò tounen. Wi cheri, ou pa bezwen pè cheri. Fò tounen. Ak fòs ou pale avè yo. Pale avè yo cheri. Rantre nan konsyans yo. Fè yo tranble. Fè yo panse avèk aveni peyi a. M konnen talè w pa t vle pou m tounen cheri. M pa t dakò vre cheri. Men kounye a m oblije dakò. Paske talè lè m chita sou ti chèz la lè w ale a la cheri. M panse avèk yon lòt bagay. Se pa kout baton pou bay. Se pa joure pou joure. Sèlman pale avè yo cheri. Fè yo pran konsyans. Fò w gade m cheri. Fò met gason sou ou. Ou tande sa m di w la? Ou pa bezwen tranble cheri. M ap tounen. Met gason sou ou. Wi. Tounen cheri. M ap tounen. Fò w tounen cheri. Depi fanm pale, letènite anvayi. Vwala. Menm jan labib la di depi Jezi nan syèl la pale, letènite anvayi. Jodi a, fò m fè nèg yo pran konsyans. Wi. M ap tounen sou konsyans ou. M ap chita la tann ou cheri. Fanm lakay! Ya! Gason lakay! Ok. M ap tounen pou bon. Ok cheri. M devan. Ok cheri. Si w pa wè m. Ale cheri. Konpè Selòm. Al gade nan mòg yo. Ok. Bonswa chèf la, mwen se Chifonnen. Te gen randevou la? M vini pou m fon ti pale avè w. Silvouplè, fè m jwenn otorite yo. M bezwen fon ti pale avè yo. Poko konnen non, èske w te gen randevou avè yo? M pa t, non, m pa t gen randevou non. Fè sa pou mwen, paske m bezwen trè, trè, trè enpòtan pou m pale avè yo. Men silvouplè, si w fè sa pou mwen, se pou peyi a w ap fè sa. Silvouplè! Yo pa t ban m dwa non, m pral mande pou m wè. Kòmandan, sa w genyen? Bon, sa de chifonnen k ap mande pou ou la. Ki bagay de chifonnen w ap di m nan la menn? Depi sou non nèg sa, fò w gentan wè nèg sa pa sanble avè m. Kalite kontan yon senatè de la repiblik, fò w pa fè sa, monchè. Bon, la sèl choz ke m te gentan di l antre. Ou te gentan di l antre? Pa fè sa ankò, menn fò w kontwole misye. M pa nan dezòd sa ankò, monchè. A pou zòd. Eben, oke. Pa fè l sa ankò. Kòlèg, Kòman, kisa w wè de peyi a menm? Wi, n ap boule lajan. Ou kontan fè l? Ouvè. Si, si. Se bon bagay, men. Ou konprann? Kòmandan. Kòmandan. Gade kòsa la, Chifonnen, m te di w nou pa vini, Chifonnen, m di w non. Gade kounye a, gade kounye a, nan kisa w mete nou. M di w nou pa vini. M ap pale kanmenm. M di w nou pa vini. Madanm mwen te di konsa men m ap pale. Arès non voye wè nou. Nan koze. Sa nèg sa gen la? Ki grimas w ap fè la? Ou pa konn kote w ye la? Kanpe dwat nou frè m. Yo, kanpe la! Wi, bonswa. Bonswa chèf, bonswa chèf yo. Bonswa lèzotorite. Pale non. M se Chifonnen. W ap gate sanm. M vini pou m pale avèk nou chèf la. Mwen se yon peyizan. Se mwen ki konn sa m ap pase ki fè m vin la. Mesye, ba peyi yon chans non. Fè nou pran konsyans wi. M vini pou m ofri nou yon pwogram pou nou fèmen Ayiti. E ti manman chen nou an tou. Manman chen nou an. Sak manman chen nan? E manman chen nou gen lakay la e mouri. Manman chen an mouri wi, Joady se lòm di a. Manman chen nou an mouri tou. M vini, m vini pou m di nou, nou gon pwogram m vle pou nou, m vin ofri nou. On pwogram pou nou fèmen Ayiti, pou nou rekonstwi. La voix des sans voix. Pou nou pale pou moun ki pa gen vwa yo. Wi, m vini mwen menm pou m pale avèk nou. M vini, m vini pou m pale avèk nou, m panse n ap konprann. Sistèm naje pou soti sa. Pandan malere pa ka viv, nou tout ap mouri ak grangou. Mezanmi, li lè li tan. M konnen nou p ap ka tande m. Men, fon fason pou nou tande m, pou nou konprann mwen. Depi aprè lanmò Desalin, n ap pase mizè. Nou pa janm pran konsyans. Mesye, ooh, Gran chèf la, otorite, fè yon jan pou nou non. Nou pa wont? Èske nou pa wont? Paske leve tèt ou gade m. Leve tèt ou gade m. N ap pale de kay Boston, kay Miami, hein? N al envesti lajan lòt bò. Poukisa nou pa fè yon bagay pou peyi a pito? Boule lajan, bwè gwo wiski, gad gwo boutèy nou. Li panse se malere pa ka manje. Chak jou moun ap pati, pral Brezil, pral Chili. Pale pou moun ki pa gen vwa yo. Ou wè, ou wè m pa di w anyen m ap souke tèt mwen la. Se wè m ta wè w m ta rale zam mwen la m vide w atè wi. Ou frekan wi. Ou antre nan biwo nou pou w ap pale tenten sa a. Kot kòmandan an? Kòmandan! Frape misye non. Non, mezanmi, Pou dat n ap lese frape? Pou dat n ap goumen? Hein? Nou pa janm pran konsyans toujou? Hein? Non, la aktyèl fò m pale. Fò m pale paske m bouke. M bouke. M reprezante tout peyi a la pou m di sa m ap di a. Ou pa respekte chèf? Ou pa respekte chèf? Hein? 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 Gade pou nou menm. Mesye m pa ka pa pale. Madam, èske. Oh! M santi sèvèl nou fin kraze anba bwè alkòl. Nan jou pa pèp la ap dòmi nan jou pa. Mesye nou depanse twòp kòb pou fè bèl chato aletranje. Se sousi paske nou pa gen sousi wi. Pèp nwa, nou bliye Desalin, nou bliye Tousen Louvèti, nou bliye Kapwa. Èske se blan menm ki fè youn pa ka konprann lòt? Madmwazèl leve tèt ou pou gade, fò w tande pawòl la. Nou poko fin bat mwen? Èske nou poko fin bat mwen? Nou mèt ban m kou toujou. M reziye m. M reziye m. Lit la pa fasil non. Men, e pa mwen ki ta vle vin la. M pa ka manje. Menm patat m pa ka jwenn pou m manje. Bannann manyòk. Lam veritab. Lapapen. Fwontyè nou yo lib. Chak jou Ayisyen ap mouri nan fwontyè a. Nou pa gen sousi. Lè n ap gade Monchè, ou pale anpil. Monchè, ou vrèman tris. Mwen salye bravè. Mwen salye kouraj ou. Antanke yon senp ti malere, yon senp ti peyizan, ou gen kouraj ou. kanpe anfas nou. E nou menm ki pa bay chans sa. Ah, mizè a twòp. Gen Ayisyen ki gen kouraj Desalin nan toujou. Gen Ayisyen ki gen kouraj Desalin nan toujou. Men kòlèg, si nou pa pran konsyans pou peyi nou avanse, konnen nou nan erè. Mwen menm apati de jodi a, gade, sekirite m ap travay lontan, men yon ti kay li pa ko ka genyen, sa fè mwen mal. Mwen vle fè a tout kòb mwen genyen. Mwen posede, mwen te pran mal. Mwen te pran mal ke m t ap fè vye aksyon. Mwen pran konsyans jodi a. Pou nou sove Ayiti. Pou m sove Ayiti. E pou m remèt Ayiti nan men Bondye. Paske si nou pa lage Ayiti nan men Bondye, monchè, nou fèk tanmen nan erè. Apati de jodi, m pran konsyans. Mwen pa konn pou nou, men kòlèg, mwen pran konsyans pou m al anonse yo nan palman. Labòn nouvèl. Labòn nouvèl. Kounye a, e tout bagay nou gen pou nou fè, kay nou gen pou nou fè Kiba, tout lòt peyi yo, kòman n ap fè fè yo? Ebyen se sa k fè nou toujou rete nan mizerab. Nan tout milyon m konn fè yo, mwen pran desizyon pou m ede lòt ki pa kapab yo, pou m ede lòt ti pepinyè k ap vin ranplase m demen yo. Paske si m pa fè sa, peyi ap toujou jan l ye a. Men prezidan, li lè pou n pran konsyans tèt nou. Ebyen zanmi mwen, ou gen lontan m ap pini w, mwen gen lontan w ap travay lakay mwen, ou pa janm avanse, men se kouraj ou ki fè w toujou rete pou w ka sove lavi w. M ap ba w yon chèk epi pou m ede w zanmi. Wi, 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 wi. Wi, sa dja pase, wi. Wi, sa dja pase, wi. Ha! Kenbe la. Ou menm, m felisite kouraj ou. Kouraj nòb sa a, ou pa jwenn li fasil. M ap pran egzanp de kouraj Mandela. Monchè, m ap pran kouraj Dessalines, Toussaint Louverture. Monchè, mwen felisite w. E m pral fè w ankadre lòt yo k lan lari an. Lòt yo ki lan lari a ki pa gen moun ki pou ede yo a, ya gen kouraj tankou w. E ya gen yon imilite. Ya gen linyon fè lafòs. Se pa fòs pou n ap kraze moun. Se pa fòs pou n ap kraze brize. Men se fòs pou n met tèt ansanm. Se fòs pou nou ede yonn avanse. Lè w pase lan ri yo, ou wè yo gaye. Lè w pase, ou wè pa gen anyen. Ki fè, sa pase li pran pati pa l, mwen pase m pran pati pa m. Apati de jodi, mwen vle pati pa m nan, se pou m ede lòt. Pou n bay Ayiti yon chans. Pou n bay Ayiti yon chans. Wi, n ap bay Ayiti yon chans. Mèsi. San ki sa, ou pa di m sa w fè pou anviwònman an non. Mèsi pou kouraj ou. Ou pa janm di m Ebyen, anviwònman an, mwen pral pale lachanm. Mwen pral pale nan palè a avèk tout konsène yo pou yo sispann pran lajan. Pou nou envesti nan manyòk. Pou yo envesti nan tout pyebwa yo. Nan manyòk, patat. Pou yo envesti pou fè drenaj. Pou yo fè kanalizasyon. Oh Bondye! Pou konsève dlo. Dekwa ke lè pa gen lapli, pou nou jwenn dlo pou peyizan an travay. Bravo! Pou yo ranje tout ponp yo ki gate nan lari yo. Epi pou yo ranje elektrisite ak kouran pou gen plis sekirite nan peyi. W ap vin ban m, w ap vin ban m lòt kalòt ankò. W ap vin ban m lòt kalòt ankò. Pa gen lè, se pa lòt ou la. Ok, wi, n ap met tèt nou ansanm. Mwen te son lòt kalòt w ap vin ban m ankò. Mwen remèsye kouraj ou, Chifonnen. Wi, wi. Mwen remèsye kouraj ou, Atis. Li lè, li tan pou nou bay Ayiti yon chans. Wi. Ann bay Ayiti yon chans.